Se pa sèl bon gou ankò, non cheri, l ap depase bon gou an. All right now. Okidok. L ap depase bon gou. Kòmsi ou vle di se premye fwa m ba w li? Ah, I don't know. Ou pa t ban mwen l avèk, ou pa t ban mwen l avèk grenn a poul. Oh. Paske ou nan dayèt. Dayèt la, yon moun pa manje glase nan dayèt. Mèsi. Dayèt sa menm, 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 gen lè pinga m manje, mete anyen nan bouch mwen ditou. M tande tout moun, m pa ka manje sesi, m pa ka manje sela. Ok, balanse. Ou mèt ale wi. Go ahead. Ale la. Kon di Ti Joe, ale la. Abone, pataje, like. Voilà. Paske m pral mete m pa nan dayèt la papa. Ou pral fè de kalite? E tout sa mwen ka bwè tout sa? Non, pa, non, pral mete. Oh, ou pral ajoute yon gout lan pa w la. Wi. Oh! Mèsi papa. I understand. God have mercy. Ok. Kounye a mwen m pral ajoute yon gout nan pa m nan. Ah, ok. Bon, mwen pa plen, mwen pa plen boutèy mwen an, cheri, gen entansyon. Mèsi, papa. M apèsi w. Kon di grann mwen. Nou fè savon, nou fè sa k bon. Nou prepare bon manje kreyòl. Mèsi. Manje kreyòl ki bon nan djòl. Vwala, se yon smoothie ekstraòdinè. Sa se bon la. An m goute, an m p ap ka goute pou la. Ok. Kounye a la, wow, m mete twòp glas la. Sa la vin dlo. Wow, cheri. Li bon? M wè pa m nan m wè. Pa wè? Pa m nan bon tou, wi. M mete twòp glas, pa m nan pa fè. Ou te twò brèf ak pa w la. Met pa m nan nan frizè, papa, paske m wè l pa glase. Alright, alright. Pi manje a sanse fennen dèyè la. Oh, ok. Ou gentan kraze pa w la, cheri. Wi, li bon. Li bon. Bon bagay. Bon bagay. Kon di makomè Fafou. Li bon. Alright, alright. M lè w nan diet ou lè w manje pen. That's it. Manje tortilla. Yeah. E pa nenpòt tortilla non. Tortilla k fèt ak farin bannann. Oh, ok. Alright. Ok. M pa t dwe prepare pa m nan kounya paske m poko grangou. Ah, mwen kite l non cheri. Ap frèt. Fè kòmsi w ap manje l. Se pa sa? Epi kite l la. Wi, sa m fè sa. M te wè yon nèg k ap fè yon videyo. L ap bay remèd. Apèn midi 5. Cheri, nèg ap fè videyo l ap bay remèd. Li pa ban mwen remèd yo. Ah bon? Li met ti bagay lan bouch li, vin kite l. E konsa wi. Epi l ap ba moun, l ap ba moun remèd. Thank you. L ap bay remèd yo, cheri. Tout sa remèd sa bon pou bagay, bagay. Epi li menm li goute. Li fè yon moun, li fè kòmsi l ap goute. Si w fè yon remèd ou di l bon. Fò m ta wè bon bèl tas. Ka touye moun. Men mwen wè ou pa pran. Ou ka touye moun wi. Ou pa jwenn moun. Bon bèl bout sa yo. I tell you. Se sa fè, m pa fè pla. Moun ap di m, Manmi Bea, ban m tèl pla, tèl pla, tèl pla. Si m pa kwit yon pla lakay mwen, pa menm mande m li menm. M pa pral envante pla pou moun. Sa fò manje. Manje l? M ka manje l. Kòman? Kòman kwokodil gratine. Ban mwen sesi, ban m sela. M di yo, m pa konn fè yo. Wi. E manje m kwit lakay mwen m montre. Ou manje. On manje m pa abitye kwit lakay mwen, nou p ap janm wè m fè l. Jamè. La ou fè pou manje. M pa pral kreye, m pa pral envante pla. E pa kòman moun yo di, foulay? Bon. E pa foulay w ap fè. Pa foulay. M pa yon foulay. E pa foulay w ap fè, cheri. M pa yon foulay vre. Sa m montre nou an. Se li menm. E li m kwit lakay mwen. E li ou manje. Ya. M pa pral envante, m pa pral achte pentad. Non, espesyalman pou m fè resèt, non. Paj Makomè Beya, e bon paj resèt manje sèlman li ye. Non. Se yon paj, wi! Yon bout ki vole. Se yon paj vi kotidyen. Ou konprann? Ou pa envante pla. Espesyalman. Paske moun mande m tèl bagay. Moun ap mande m fè tèl bagay pou mwen. M di yo m pa konn fè yo. Fè yon, kouman? Yon tart à l'oignon. M pa renmen bagay sa, sa m pa renmen m pa kwit. Monchè, li trè bon, monchè. Se bon anpil. Pa heavy non. Li pa osi, pasta pa osi fen. Tankou farin nòmal la. Men, li trè bon. Ou pa santi okenn diferans vrèman. Si ou ap manje lòt tòtiya, ou wè l trè bon tou. Li trè bon. Mwen pral crave lòt manje yo vrèman. Mwen fè la yon diferans parèy. Trè bon. Antouka fanmi m yo, mèsi anpil dèske n t ak mwen jodi a. Sou se nou va nan yon lòt videyo. Si w poko fè sa, pa bliye abòne, pataje, like, epi kòmante. Mèsi anpil. Bye bye tout moun.